Ayisyen, Ayisyèn, zanmi oditè patou e ayè ki ap tande nou nan kat kwen mond lan, pa bliye ou branche Sof Enfo ki vini avèk yon nouvèl nèf, yon nouvèl cho kote nou genyen plizyè aktyalite. E nou ap salye w, ou menm ki ap tande nou nan dyaspora, ki patou, moun an Frans yo, moun Kanada yo, ou menm ki ap viv Etazini nan chak eta, e nou ap salye tout Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv Chili, Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv Repiblik Dominiken. Nou ap salye ou chalerezman maten an. Pa bliye ou sou Sof Enfo. Il change l'hiver en été, l'automne est un nouveau printemps. Se zanmi nou ki ap chante e ki ap bay Bondye glwa e nan objektif pou kapab kontanple de anpil estrateji, anpil bèl bagay ke Bondye ap fè espesyalman pou pèp ayisyen an. E kote zanmi oditè, jounen ki te 4 fevriye 2023, kote DG PNH la te anonse yon grenad 1. E daprè enfòmasyon yo fè n konnen ke li te rantre nan baz Vitelòm. N ap tounen pou detay apre yon ti tan. Dezyèm pwen ki ap fè aktyalite, yo fè n konprann ke sa fè plis ke 10 kèlke ane depi n ap sipòte yon kriz, yon kriz Ayiti kote bandi ap fè lapli e le bon tan. Nou pitit malere yo prèske pa ka mache tèlman nou pè kidnapin pasi pala. Kidonk n ap vini avèk detay pou ou talè konsa menm. Daprè enfòmasyon yo fè n konnen gen yon tranbleman de tè ki pase nan peyi Tiki kote anpil, plizyè santèn e milye de moun pèdi lavi yo, kay avèk anpil byen pèdi lavi yo. Se premye tranbleman de tè ki pase nan peyi sa ki fè tout devastasyon sa yo, zanmi oditè. N ap vini avèk detay pou ou talè konsa. Jan nou tout enfòme li, nou konnen vrèman genyen yon mesye rele Lanmò 100 jou ki ap fè pale de li, ki pa janm sispann fè pale de li, ki rele tèt li Bawon Plenn nan, ki te sòti vrèman ki bay anpil presyon. Okontrè, se li k ap pase lòd kilè pou lekòl ouvri e pou lekòl fèmen, medam e mesye. Nou pa konnen kilè pou nou soti nan sitiyasyon sa a ke nou ye a. Paske dèfwa, nou menm ki nan dyaspora, nou konn santi nou yon jan ridikil, nou konn santi nou yon jan lèd anpil lè nou wè se bandi k ap dirije. Nou wè se bandi k ap dirije, medam e mesye. Sa li vrèman di, li vrèman anmèdan. Men n ap pran yon ti poz pou n kapab vini avèk ou, avèk Serge Loreles ki t ap enfòme nou de sa ki pase nan sitiyasyon tranbleman de tè a di kote Tiki. Nou pral fè w tande Serge ki pral ba nou plis detay, epi n ap retounen ankò. Yon gwo kokenn tranblemanntè ki mezire 7,8 sou echèl Richter a frape nan douvanjou jodi lendi a Latiki ak rejyon nò Siri e li detwi lavi plis pase 2,600 moun nan moman 2 kote sa yo ap fè fas ak gwo vag fredi, yon sitiyasyon ki vin agrave sò plizyè milye blese epi ralanti efò pou jwenn sivivan anba debri yo. Sekous sismik la kraze plizyè bilding apatman rapyetè nan divès vil an Tirki, mete ak gwo devastasyon nan Siri, kote plizyè milyon moun deplase nan kad yon lagè k ap ravaje peyi a depi plizyè lane. Se pi gwo tranblemanntè ki janm frape Latiki depi kòmansman 21èm syèk la. Sitwayen siryen k ap viv nan bouk Atareb, Abdul Salam Al-Mahmoud, di tranblemanntè sa a se tankou yon apokalips. Li fè frèt anpil e gwo lapli ap tonbe e moun nan zòn nan bezwen asistans. Dezyèm sekous sismik la, ki mezire 7,7 li menm sou echèl Richter a, te ateri nan aprèmidi jodi a e li te malouk ase pou l kraze plis bilding. Anplis de sa, moun te kapab santi efè li nan tout rejyon an nèt, yon bagay ki mete an danje lavi sekouris k ap eseye jwenn sivivan anba dekonb yo. Nan vil Diyarbakir, ki o sidès Tiki, yon dam di tranblemanntè sa a souke nou tankou yon bèso. Nou te nèf antou andedan kay la, jiskaprezan mwen toujou gen 2 pitit gason anba debri yo. Se pi gwo bilan lanmò yo anrejistre nan Tiki depi 1999, lè yon soukous nan menm manyitid la te touye plis pase 17 mil moun. Sou bò pa l, prezidan tik Recep Tayyip Erdogan, k ap prepare yon eleksyon difisil, di li konsidere tranblemanntè a kòm yon dezas istorik e kòm trajedi ki pi malouk depi sa k te fèt nan peyi a an 1939. Serge Rodriguez, VOA Kreyòl, Washington. Mèsi Serge Rodriguez, nou depi radyo Vwa Damerik, kote ki t ap enfòme nou, medam e mesye, e pou sa ki wè avèk tranblemanntè ki t ap pase, ki pase nan la Turquie, kote nou anpil Ayisyen nou konnen ki efè ki genyen lè gen yon tranblemanntè e ap pase la Turquie. Lòt pwen ki ap fè aktyalite se Kanada li menm nan tèt kole avèk PNH lan ki te chwazi okipe espas ayeryen Ayiti an nan objektif pou yo kapab evalye sitiyasyon gang yo nan mwayen pou yo wè, nan ide pou yo kapab wè yon mwayen pou yo fè fas avèk gran sitiyasyon ke pèp ayisyen ap sibi anba men gang G9, G-Pèp, 5 segond, elatriye, e kote ki pa janm sispann mete dlo nan zye tout fanmi ayisyen an nan kat kwen peyi a, kèlkeswa kote y ap viv. Yo kidnape moun, yo tiye polisye nou yo, anpil tèt chaje, medam e mesye, sa li bay anpil lapèn. Se la nou kite w avèk jounal la pou jodi. Pou jodi an, nou ap tande nan yon lòt sòti, medam e mesye. Deja swete nou pase yon bòn e agreyab jounen anba men gran Dye Toupwisan. Nou ap kite w avèk mizik sa. Enjoy.